Avan m ale, ban m ban nou istwa sa a mwen menm. Ebyen, yon sè legliz, yon sè, yon moun sou jenou. Se pa moun ki konn al legliz pou al legliz, yon kretyen, yon moun ki konn pèsevere. Ebyen, li te renmen priye avan l al legliz. Li te ka preche moun avèk konpòtman l. Sa se kretyen m ap pale w, mes frères et sœurs. Ebyen, dam sa a, se yon dam de jenou. Ebyen, mari l li menm, mari l pa t vle tande pale de Bondye. Mari l pa vle konprann sa, tande pale de Bondye sa. Ebyen, yon fwa, pandan dam sa a pral legliz, epi li met jenou l atè, l ap priye. Pandan l ap priye, mes frères et sœurs, li nan yon kominikasyon pafèt avèk Bondye. Ebyen, se nan menm moman sa a, mari l soti kote l soti a. Tande sa l di l. E pwoblèm sa m gen avè l la wi. Ey Nini, pa met yon chandèl nwa sou tèt boutèy la, sou tèt boutèy la met chandèl nwa, ou pran chandèl nwa ou retire l. Kounya m bezwen fè entèpelasyon m pa ka fè l. Menm kòb m pa gen nan pòch mwen m achte chandèl jodi a. Nini a fè m ap pale yon vye bib nan men w la. E vye bib sa ki nan men w la poukisa? Mari w pa levanjil epi w ap vin pale de levanjil. Oscar, m ap priye, ou vin avèk yon gwo bri la. Ki menm w ap priye? Mwen pa gen priyè pa m pou m fè? Afè m nan pran jodi a, ban mwen l. Oscar, ou pa ka pran bagay ou met anba tèt kabann mwen. Kabann sa, ou t achte kabann sa? Pa kesyon de se mwen menm ki t achte l, ok? Si w santi w pa ka dòmi sou kabann nan, se vin dòmi nan sal la. Oscar, legliz m prale, m p ap pèdi gras mwen avè w. Bon, bon, m di w Nini, w ap vire, w pa ban m chandèl la. Oscar, gason pou ti tèt ou nan sa w ye a. Nan kisa m ye? Bout chandèl la pa ka sove w non. Konn sa? Oscar, m prete w. Sitou, aksepte Jezi. Nini, fò w konnen, gadyen lakwa se bout chandèl la li ye wi. Gadyen lakwa se bout chandèl la? Oscar, ou gon sèl moun ki ka fè gadyen lakwa, se sèl Jezi. Pale m de vye Jezi, w ap pale m de vye Jezi. Ou bèl, ou bèl, ou gon sitiyasyon pou rive, Oscar. Sèl Jezi pou rive. Ok, sèl li menm k ap ka sove. Sa m pral di avè l? Dyab p ap ka ba w lavi. Epi, y ap fè, li fè diskisyon pou sa. Men, mari a pa vle tande l, mari a fache, li gaye, li souke, souke kò l, li pase pran boutèy li, li antre nan chanm li, frape pòt li. Ebyen, se konsa sa te fini. Men l te gen, paske l te gen afè l pou l al regle, l te gen pwòp afè l pou l al regle, non, frè e sè. Ki bagay ki pi serye pase al legliz? Ki bagay ki pi serye pase rankontre Bondye menm? Hein? Ki bagay ki pi serye ke sa? Alò, lè mesye a rive kote pou l al regle afè l la, mes frères et sœurs, Bondye renmen w, Bondye fidèl, Bondye, ala bon Bondye sa. Lè l rive kote pou l al regle bagay li a, mes frères et sœurs, li rive nan simityè a, mes frères et sœurs, li rive, li fè entèpelasyon l, li fin di priyè pou l di, mes frères et sœurs, lè l fin fè priyè la, epi espri a parèt sou kav, pow! Espri parèt avèk twa mo, li rele espri sa. Twa mo sa yo, li rele espri sa. Epi espri a vini. Sa klè pitit gason m. Papa, m bezwen w kounya. Manèt, m rele w pou m fè w konnen son tenten ki pa mache. M vle plis kontra nan men w pase pa nan manti avèk dyab. Ban m prensip la pou m ale papa. Te konnen l deja. Ok. Epi l fin pale a espri a. Epi gen 3 mo pou li bezwen ankò pou l voye espri sa ale. Amen mes frères et sœurs. 3 mo. Ebyen lè l rive, li bliye 3 mo, li tonbe kalkile. 3 mo li bezwen. 3 sèlman wi mes frères et sœurs. 3. 3 mo li bezwen. Ebyen, li rale mouchwa, anyen pa t janm mache. Rale mouchwa, anyen pa t janm mache. Gade le nò, gade le sid, anyen pa t janm mache. Mes frères et sœurs, mesye a cho, li cho, li frèt paske anyen pa janm mache. E lè a rive pou espri a ale, lè sa a pa ka pran l deyò paske l bezwen ale. Ebyen, se nan menm moman sa a, lè espri a fache, espri a rale men l, li leve men l anlè, epi koulin li ap vini, mes frères et sœurs, koulin nan ap vini, epi koulin nan gentan pou l al pike mesye sa a. Epi mesye a te sonje yon mo madanm ni te di l, ebyen se Jezi. Ebyen l te site non sa a, Jezi! Epi mesye sa a, lè l gade, l te wè l te transfòme, l pa t kote l te ye ankò, epi l te kouche sou kabann lakay li. Men sa Bondye ka fè! Men sa Bondye ka fè! Men travay Bondye ka fè! Men sa Bondye ka fè, ou menm ki gen Jezi, se pran Jezi. Ebyen jèn gason sa, mesye sa, li te jete mouchwa sa, li pa t bezwen mouchwa sa ankò, men li te bezwen Jezi nan moman sa, li te bezwen Dye. Pataje mesaj sa ba yon lòt moun, fè l konnen ke l bezwen Bondye, ke l bezwen Dye nan moman sa. Se pa yon mouchwa, se pa sa. Ou ka bliye 3 priyè yo, ou ka bliye tout bagay yo, men ou pa ka bliye le nom de Jésus. Ke Bondye beni w.